à tous, à toutes, à tout un chacun, à tous nos super branchés de cette channel. Se yon moman an plèn efori pou nou paske nou la, nou prezan ansanm avèk ou e nou kontan pou nou voye greet nou, salitasyon nou ansanm avèk tout moun ki te deja sou chanèl sa, ki te deja abòne e zanmi nou yo, les nouvelles abonnés. Nou salye ou dans le nom précieux Jésus-Christ, ki te mouri sou bwa kalvè pou l te kapab ba nou lavi. Et comme vous savez déjà, kòm ou konnen, nou se Levanjil an aksyon, e frè ou, zanmi ou, Lévy Marckendy, votre frère, votre collègue. E se segond sijè ke nou pote pawòl Bondye konfye nou pou nou pote pou ou, jis nou la pou nou pote pou ou. Se dezyèm videyo an sijè ke nou pote pou ou nan lè sa. Nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Donk, san tade, n ap avanse ansanm avèk sijè pawòl Dye konfye nou an. Kisa ki enpeche la Trinite pale? Kisa ki enpeche le Sentespri aji nan dosye yo, nan maryaj yo, nan desizyon yo, nan fiyans yo, nan tout aktivite w ap fè ke ou wè gen yon anpèchman? Men dèfwa, se yon ti bagay tou senp, wi, e ki fè Dye pa aji, ki fè l kòmanse, ki fè l kòmanse epi l pa fini. Kisa ki enpeche la Trinite pale, frè m? La Trinite, nou wè dan la Trinite, nou wè les trois personnes, hein. Le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Et dans le livre de Jean, le chapitre 10, verset 30, gen yon deklarasyon Jezi Kris fè, li di, Moi et le Père, nous sommes un. Et moi et le Père, nous sommes un, le Saint-Esprit là lui-même. Le Saint-Esprit, la troisième personne de la Trinité. Depi la Trinite pa la, depi la Trinite pa nan dosye a, depi la Trinite pa nan desizyon k ap pran, frè m, de aktivite ou pral mennen an, ou mèt kwè ke se yon travay k ap fèt an ven, se yon desizyon k ap fèt an ven, se yon chwa k ap fèt an ven, se si. E pa gen pyès desizyon k ap pran, pa gen pyès chwa k ap fèt, se yon chwa san Bondye, san le Sentespri pa dakò, frè m, paske le Sentespri se li menm k ap entèveni, k ap entèsede pou lè kretyen, pa vre? E se si, depi la Trinite pa la, prezans le Sentespri pa la, frè m, se yon travay ki an ven. Kisa ki enpeche la Trinite enkli? Gen de batay ou ye, gen de fas a fas w ap fè, frè m. Gen de opozisyon w jwenn sou wout ou, frè m. Ou konn santi w fèb, ou konn santi w vle dekouraje. Ou konn vle bay vag, men se paske w manke yon bagay. Gen de bagay ou antrepran, ou ta kòmanse fè epi w wè l pa ka fini. Gen de kay ki kòmanse k pa fini, frè. E se paske la Trinite li menm li absan, la Trinite li menm li pa la, li pa entèveni, frè m. Li pa entèveni nan dosye a, se sa k fè dèfwa travay la kòmanse, l pa fini, frè. Men ou bezwen fè yon bagay, ou menm kretyen. Èske chache aranje ou, chache gade sous pwoblèm nan, ki kote pwoblèm nan soti, frè m? E ou pa wè depi lè ou te legliz la, depi lè ou batize a, ou santi, ou te konn santi Lesentespri, men ou vin pa santi Lesentespri touche ou ankò. Ou pa konn wè pa gen adorasyon k fèt pou pa t konn beni, epi w ap kouri sou mwa, 2 mwa, 3 mwa, 1 an, 2 zan. Epi Lesentespri pa janm touche w, frè m, ou pa janm poze tèt ou kesyon de sa? Ou dwe fè yon hold fast jis pou ou chèche konn sous pwoblèm nan, frè. Gen yon ti pwoblèm kanmenm, frè. Ou pa wè jan ou te renmen fi an, jan w te renmen nèg lan. Jan nou t ap byen viv lè nou te renmen, depi lè n marye a, ou pa wè divizyon met pye, frè. Vin pa gen tèt ansanm ankò, lòt, len vin pa ka konprann lòt ankò. Len vin pa ka konprann lòt. Lòt gen yon pwoblèm, frè m, gen yon pwoblèm ki poze nan dosye a, nan fwaye a, gen yon pwoblèm ki poze, men fò ou chèche konnen kot sous pwoblèm sa a ye, frè. Kisa ki enpeche la Trinite pale? Kisa ki enpeche la Trinite entèveni nan dosye a? Amèn. Depi la Trinite la frèm. Dyab pa ka met divizyon, dyab pa ka bay presyon. Bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay. M pral di w yon ti pawòl. Dieu pale avèk Moïse dans le livre d'Exode le chapitre 33 verset premye a kontinye. Li di Moïse, Leve ansanm avèk tout pèp ke ou te fè soti nan peyi Lejip la. Ou prale nan yon peyi kote m te sèmante pou m te bay Izarak, Abraram, Jakòb. M te sèmante lè m te di yo m t ap ba yo tè sa a pou yo te rete an. Ou prale nan yon peyi kote m ap mete moun Et yo, moun Ferezi, moun Jebis yo, m ap mete yo deyò. Men, se pa mwen menm ki pral avèk nou. M ap voye yon zanj mwen devan, se vre, men se pa mwen ki pral avèk nou. Ann avanse pou n wè ki rezon ki fè mèt la di l p ap entèveni, l p ap la nan kous la, l p ap la. Ann al gade pou n wè. Bondye di, M pa pral ansanm avèk yo. Rezon k fè m pa pral ansanm avèk yo, paske yo se yon bann moun tèt di. Yo se moun ki pa koute nan tèt. Yo se moun ki pa bay pawòl mwen valè. Si nou ta wè m ta ale ansanm avèk yo, mwen te kapab fin tiye yo, fin ekstèmine yo nan yon ti moman. E pandan mèt la fin deklare pawòl sa a, epi li di Moyiz, Ale, tande, ale. Di pèp la konsa, di avèk le peuple d'Israël, di ansanm avèk pèp Izrayèl la, yo se yon bann moun tèt di, si m te ale ansanm avèk yo, Mwen t ap fin ekstèmine yo, m t ap fin tiye yo nan yon ti kadè. Paske yo se yon bann moun tèt di. Di yo retire bijou sa yo ki sou yo a, òneman, lèzòneman, e ki te sou pèp Izrayèl la, zòrèy pèse, gwo chèn, gwo bijou ki te nan men yo. E li di, pou m ta ale ansanm avèk yo, il fo ke yo retire bann bijou sa yo, bann òneman sa yo ki te sou yo a. Apre sa, mwen t ap ansanm avèk yo nan kous la, m t ap ansanm avèk yo nan batay ke yo pral fè a, nan wout la ke yo pral pran. M ta renmen w la, oditwa. E sous pwoblèm ki fè Dye pa t ap akonpanye le peuple d'Israël nan kous ke yo ta pral fè a, se akoz lèzòneman, akoz bijou, akoz chenn yo. E nou vin wè ke laplipa dè kretyen, se vre, yo toujou itilize dè chenn. Yo toujou, lè timoun nan fèt premye, depi l fèt, apre kèk mwa, yo pran egwi, yo pèse zòrèy timoun nan. Dye pa t voye w ak zòrèy pèse, frè. Dye pa t voye w avèk lonbrit pèse, frè m. Dye pa t voye w avèk nen pèse. E pa brèy ou ye, bèf yo konn fè sa wi, frè m. Se nen bèf yo konn pèse pou yo mete yo nan chari, pou yo mete yo anba jouk, frè. Men nou wè se lòm ki pèse nen yo, kounye a yo tounen tout brèy bèf. Elas pou nou. M konn gen moun ki pral di, o, e kè a Letènèl bezwen, Letènèl pa bezwen, e se kè a Letènèl bezwen. Bon m di w yon bagay. E poukwa David, poukisa David deklare dans le livre de Psaume, Psaume 103, e David di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. E pou yon relijyon kanpe pou l di, se kè a Letènèl bezwen. David di, se pou tout nanm mwen beni Letènèl, tout sa k nan mwen se pou l beni non Senyè a. Nou di l ke gen de bagay ki sou, gen de bagay w ap antrepran. Sa kapab enpeche la Trinite pale nan dosye w la, tande frè. Sa kapab enpeche la Trinite pale. W ap sezi wè grenn kiyè ou prete ou pa renmèt la, li konn enpeche la Trinite pale, pa vre? Machin nan ou moute ou pa peye a, chofè a bilye kòb la ou vire avèl ou menm ou ale pa vre? Kot kretyen an mesye? Pou kretyen ap jwenn bagay la atè lap di sak atè se pou chyen. Kote ou jwenn avoka sa? Pou kretyen ap anmase la atè epi l di sak atè e pou chyen hein? Chyen ou ye hein? Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Nou vin di yon sèl bagay. Kite la Trinite enkli nan dosye yo. Lè la Trinite enkli nan dosye yo, fwaye a li byen mache. Dosye yo, desizyon w ap pran yo, chwa w ap fè yo, lè w fè yo avèk la Trinite, se de bon chwa yo ye. Mwen kontan wè w, mwen kontan pou m te avèk ou. Nou konnen ke w ap toujou la pou w sipòte nou, pou w pataje, pou w fè tande mesaj sa tou. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Nou kontan pou nou te avèk ou. Kite Latrinite enkli. E kisa ki enpeche Latrinite enkli? Chèche anviwon w pou wè kòman sa te ye. Bondye beni w, Bondye pran swen w, Bondye gade w frè. Rete ak Kris. Amèn. Si w pa vle tande lè m di w Jezi kapab, pa gen anyen ke Bondye.